Kòman w rele? Non pa m se Philidor Dienel. Philibert? Philidor Dienel. Philidor? Philidor, F-I. Wi, Philidor Dienel. Wi. Poukisa w la? Bon, jounen jodi a m la pou yon koz, yon sòt, m mèt di yon sòt dakizasyon. E plas mwen pa t la vre, ti dam nan e bèlsè m ye, m pa t sipoze al adrese l a la relasyon. Bon, alafen, li vin dakò l fè sa avè m, annapre li akize m, li di li kenbe m kenbe l. Jis. Non, men se te nou de. Wi. Se yon vyòl. Wi, se te nou de, men de jwenn premye patnè a ap fè avè l, kounye a pandan m parèt. M di bon bagay m te pale avè w, èske l ka posib? Kounye a li di m fè yon ti ekate, lè patnè a fini l ap rele m. Epi li rele m pandan patnè a fini, epi nou fin fè tout sa n ap fè, bon. Annapre, lè l sot nan jaden an, li rive lakay nou, ki vle di lakay mwen kote m ap viv avè madanm pa m nan ki se sè l la. Ou gen madanm? Wi, ak sè l mwen rete wi. E vre? Wi. Ayayay. Ou konnen de bagay k ap domine mond lan, la femme et l'argent. M pa gen ase de kapasite m jere nivo a. M arive adrese l. Bon, jounen jodi a, e sa k mete m la wi. Lòt patnè a li menm, y arete l nan jedi. Y arete lòt patnè a nan jedi. Koz y arete lòt patnè a, e kòlèg mwen. M mèt di frè m tout bagay, ansanm nou vire, tout aktivite n ap fè, ansanm nou fè. Menm moun zòn nan ka di w sa. Kounye a, lè m, pandan m sot nan aktivite m nan jedi, yo di m y arete patnè a. M gon sèl bagay ki monte nan tèt mwen, e detwi demwazèl la. Ok. Kounye a nan vandredi, ou rale manchèt ou? Nan vandredi, m rale manchèt mwen, m koupe tèt li jis pou m fè defans mwen, m panse sa t ap posib pou mwen, poutan e konfonn li t ap konfonn mwen. Ok. Kounye a aprè sa, ki kote w fè lè w fin koupe tèt li? Lè m fin koupe tèt li, e m pase pa anlè pa katriyèm, m pran machin, m pran moto, m desann pa Lahat. Lè m rive, lè m pran moto a Lahat, moto a mete m lavil Okay, m pran pap padap, m lage Gran Gwav. Lè m rive Gran Gwav, tout pandansetan m Gran Gwav la, m ap domine, koz manman m, papa m poko fè yon jou. Sa se samdi maten? Lè ti? Sa se samdi maten oubyen vandredi? Sa e nan samdi maten. Ok. Koz manman m, papa m poko fè yon jou prizon, menm a laj de 33 zan. Jis yo menm yo lan nenpòt 60 ane, yo poko fè yon jou prizon, e koz mwen menm ki fè moun sa yo konn bagay yo rele prizon. Ok. E dosye lajan, m tande nou bay, nou te bay yon lajan pou yo te kapab. Wi, lajan, paran nou chak te bay 2500 dola, fè 5000 dola. Ok. Jis e ti jèn nou ye, yo pa t vle sa pase mal nan zòn nan. Yo pa t vle sa pase mal, yo te vle jere sa kòmsi yon fason pou nou te ka degaje nou, pou nou te ka alèz nan sikilasyon an, epi nou menm a demwazèl la, pou nou pa t nan okenn rankin. Men kounye a la, e nou bay 5000 dola, menm lè sa nou pa alèz, demwazèl la vin arete Jackson an. Kounye a pandan l arete Jackson, mwen menm m vrèman santi m, m vrèman santi m pa alèz. E rezon k fè m rale manchèt m koupe tèt li. Ok. Men kounye a kiyès ou te bay kòb, kiyès ou te bay kòb sa? Claudin ak Emilio. Claudin ak Emilio? Wi. Kisa Claudin ye nan zòn nan? Claudin, si gon bagay li k pou vin arete w. Misye ranplase Kazèk? E, wi, m mèt di sa, si gon bagay li k pou vin arete w. Ok. E Emilio a, kiyès li ye? Emilio a e frè Kazèk la. Ok, ok. Kidonk nèg yo pran 25 mil goud lan men yo pa regle anyen ak kòb sa? Bon, pou mwen menm, m panse m t ap ka alèz fè ti vire m, fè ti sikilasyon, men pou sa nou bay paran nou, pa menm kite kòb la tonbe lan men nou non, e yo k pran l bay. Ok. M panse nou t ap alèz, men alafè e prizon sa ban nou. Ok, kòman konsyans ou ye pou le moman? Bon, m p ap ba w manti, konsyans mwen vrèman, vrèman repwoche. Vrèman repwoche m. Si m te kapab m t ap leve demwazèl la ba fanmi l mwen menm, jis pou m te ka lib. Paske prizon pa dous. Ok. E kounye a la, sa w ta renmen lajistis fè pou w la? Bon, Kòm antèman e sou kont paran m li ye, paran m ap depanse, m pa ta renmen yo ban m 2 pèn alafwa. Paske si paran m ap fè, e paran m k ap fè antèman. M pa ta, e kòmsi nan doub pinisyon nou ye la. Ya, ou ta renmen lajistis apre antèman pou yo libere w? Wi. Ok, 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 ok. Raple nou zòn aksyon an pase. Zòn nan rele Giyòm. Nan Giyòm? Wi. Ok, zòn e lokalite Tè Wouj? Wi. E la aksyon an pase? Wi. Ok. Enben, ok, mèsi e Dionel Philidor. Wi, mèsi chèf la. Mèsi.